M espere n anfòm jodi a. M pote yon lòt videyo pou nou. E videyo sa a se pou ou menm ki nan yon sitiyasyon kote ke ou bezwen voye yon imèl, men nan imèl sa a ou bezwen enkli yon dokiman. Pa vre? Sa vle di ou gen yon dokiman PDF oubyen nenpòt lòt vèsyon tankou Word oubyen Excel, nenpòt dokiman ke l ta kapab ye a, oubyen ou bezwen mete yon foto tou nan imèl la. Nou pral aprann kòman pou n fè sa nan yon ti kras tan jodi a sou telefòn ou ak Gmail. Vwala, kòm dabitid, m ale, m al chache aplikasyon an, pa vre, pou m al louvri li. Mwen klike sou Gmail mwen. Mwen deja t ap itilize menm kont sa a, e nan 2 oubyen 3 videyo ke m fè deja sou telefòn yo. E dabò, il fo ke m konpoze email la, pa vre, mezanmi? Nou deja abitye kòman ke m kapab ekri yon email. M ale anba adwat, mwen klike sou compose la, kote ti plim nan ye a, pa vre, ti kreyon an, m klike sou li pou mwen konpoze yon nouvo email. M klike sou li, vwala, li ouvri, m ta di paj sa pou mwen, kote ke l mande pou m ekri, mete, oubyen adrès elektwonik, oubyen email moun sa a ke m ap ekri a, pa vre, kiyès li ye. Jan m te toujou fè l, m ap itilize youn nan kont mwen yo, m ap itilize kont sa a, e bon m kopye yon lòt moun ladan l, bon m kopye Huguenot Yahoo a ladan l. Ok, mwen kopye, oh, m pa mete l nan kopye a non, bon m retire li nan kopye pou m mete li, vwala, m klike sou li, mwen ekri Huguenot, vwala. Sijè email la, subject email la, sa vle di si ki objè email la, kisa email la ye. Ok, se document de suivi. M jis di yon bagay konsa paske se li ki monte nan lespri mwen. Mwen di dokiman, piske se dokiman m ap voye, dokiman, mwen pa vle ekri, document de suivi du projet. M di l konsa, ok. Epi m ale nan konpoze email la. Dabò, si w vle, ou kapab ajoute foto a oubyen atachman an oubyen dokiman an avan, oubyen ou ka ekri email la avan. Donk, mwen menm sa m fè, m souvan ekri sa m ap di a, pa vre? Sa vle di, se yon dokiman m ap voye, m pa ka annik voye dokiman an konsa. Fò m di moun nan men sa m ap voye ba li a. Epi pou li menm, li kapab gen yon presizyon, menm kan li poko louvri email la, men li ka gen yon apèsi, pa vre? Yon apèsi ki parèt lè notifikasyon an moute pou di l men kisa email la ye. Document de suivi du projet, donk, ki, m ta ka di la, bon, m di konpoze email la, nenpòt sa k monte nan tèt mwen, paske m pa twò care vrèman de sa k ap ekri a. Men se ide a ke m bezwen montre ou. Donk, ann ale la, bon, m ale, bon, m di, Mesye Fontus. Fè mes salutations distinguées, m fè sa trè senp, donk m pa bezwen konplike bagay la, mezanmi. Pa gen konplikasyon la, mes salutations distinguées. Epi, kounya, men de bagay m te di m ap fè a, pa vre? Mwen ale nan, e kounya, pou m ajoute li, se premye bouton an, nou wè premye, anlè adwat, pa vre? Mwen gen 3 kote ke m ka ale. M ka ale nan lyen sa, kote ki gen ti bagay lyen an. M ka ale nan mitan an, kote ke m ap voye email la. E poko sa m vle fè, paske m poko vle voye email la vrèman. Epi 3 ti pwen sa ki ban m lòt opsyon ke m poko trete jodi a. Donk, m ap pran premye opsyon anlè adwat la. Lyen, vwala, wè. Men opsyon l ban mwen yo. Foto. Sa vle di, mwen kapab chwazi yon foto. Li pa prale tankou atachman vrèman. L ap jis parèt gwo nan anba email la. Ok? Ann ta di nan ka sa m vle voye tou de, pa vre? M klike sou All, m pral gade ki foto m gen la, men foto ke m gen la sou òdinatè telefòn mwen. M t ap gade Saturday Night Live. Donk m t ap gade bagay komedi. Bon, m ta pran flyer sa a oubyen Everything Everywhere All at Once, paske se li k ap fè, se li k ap mennen nan moman an la. Yo pran 7 Oscar, yo pran 7 award yè swa. Donk mwen pran foto, men kounye a m pral mete yon dokiman. Dokiman m p ap ka voye l menm jan avèk foto a. M ale menm kote a ankò, mwen klike sou attachment. Nou wè attachment la, pa vre? Pati sa, mwen dezyèm pati a la. Mwen m ka menm voye dokiman ki sou Drive mwen deja. Men nou poko al nan opsyon, donk m poko fè Drive avèk ou, m poko vle al la. Donk ann ta di, m klike pou atachman. Atachman sa vle di yon dokiman, nenpòt vèsyon ke li ye. Mwen ale la nan pati dokiman òdinatè mwen. Sou telefòn nan, padon, mezanmi. M ap pede konfonn òdinatè ak telefòn. M ap chwazi youn nan sa yo la. Mwen nan Drive, nan Browse, m ale nan kisa, m ap chache yon dokiman PDF. Ok, sa se yon PDF, sa se yon lòt PDF, pa Toastmaster. Vwala, m seleksyone yo, pa vre, epi m fè Open. Yo louvri, yo parèt anba, ann desann pou n wè yo. Vwala, men yo. Donk, moun nan l oblije louvri yo pou l wè sa li ye. Alò ke foto a li menm, moun nan pa bezwen al louvri l pou l wè sa li ye. Wè, yo di m m ka voye l tankou atachman tou. Wè, lè m fè l, lè m klike sou li. Ok, men ou menm ou ka vle fè l parèt anba a gwo, men tou depan de email w ap ekri a. Pa egzanp, mwen menm lè m gade l la, li parèt gwo nan je mwen. M t ap prefere voye l kòm yon atachman, men m te vle montre w de opsyon yo. Ok? Ebyen, email la bagay la, mezanmi m verifye, mwen wè kiyès m ap voye email la bay, mwen wè kiyès tout bagay, mwen wè email la byen ekri, mwen mete atachman, paske il fo ke m verifye, pa vre, epi m prè. Ebyen, m voye email la. Tout moun konn kote m voye email deja, nan mitan an, nan ti sèk an ble a la. Vwala. Email la prale. Send. Voilà, l'email a été envoyé. Ebyen, jan n toujou fè l, ann verifye. Ann nou verifye. Hugues Fontus, se sou la m te voye l, vwala. M ap upload, e pa upload non mezanmi, m ap refresh. Mo yo ap mal soti jodi a. Donk, n ap refresh, ann nou refresh, email la poko moute, vwala. Ok, boum. Voici. Vwala l'email, ok mezanmi, document de suivi, men email la jodi a la, vwala, Mesye Fontus, vwala, men dokiman, e si m bezwen wè kisa sa yo ye an atach, m klike sou yo, vwala. Vwala, se dokiman evalyasyon e Toastmaster, donk m pa bezwen wè dokiman yo kounye a, donk m te jis vle moutre sa, ok. Vwala, se fè. Ok, m te kontan ede w jodi a pou w konnen kòman w kapab mete yon dokiman oubyen yon foto nan yon email ke w ap voye. Pote w byen.